byen tou. Sa poko fèt. Epi sa k marye? Èske se lè yon moun al nan kot, isit Etazini, gen moun k al nan kot, gen moun ki marye devan legliz, tankou lè w al legliz menm jan ansanm avèk Ayiti, but isi gen moun k al nan kot. But pou nou, pou mwen menm, marye nan kot, like, se pa yon maryaj mwen konsidere. Pou mwen menm, pou mwen menm etan yon maryaj, like, tout bagay. Mwen, pou mwen menm sa ki yon maryaj, se lè w parèt devan legliz, yon pastè beni bag lan, yon pastè priye pou ou. Pou mwen menm se sa ki maryaj. So guys, maryaj la. Hello guys, zanmi pa nou Landy. Hello guys, zanmi pa nou Beto. Jodi a nou tounen back ansanm avèk yon lòt ti video pou nou guys. Nou te poste yon foto, nou te di pou family gang yo vin poze nou kèk kesyon. So jodi a nou deside pou nou reponn ansanm avèk tout kesyon nou te poze yo guys. Nou konnen lè n ap poze kesyon, so sa ka rann ou konnen koup lan pi byen, ou konnen fanmi an pi byen. So lè w poze nou kesyon epi nou reponn, so ou vin konnen nou pi byen. Se sa k fè nou deside nou poste foto, nou di pou poze nou kesyon epi n ap reponn tout kesyon ou poze nou. Ou menm ki potko poze kesyon pa w la, pa ezite fè sa, ale nan community an, poze nou kesyon epi n ap fè yon lòt videyo konsa ankò, yon nimewo 2, pou n reponn nou tout kesyon ou ta renmen konn de nou. Avan menm mwen antre nan videyo an guys, gen kèk moun k ap poze m kesyon, k ap di m poukisa mwen vin sexy konsa, paske nou ka wè nan videyo m gen deja yo, mwen te pi gwo, so mwen vin sexy. Se pa anyen ki fè m vin sexy konsa. Se te sa m ap bwè guys, se TLC, se yon te ki ka pèmèt si w bezwen desann, so ou ka bwè li, si w bezwen vant ou ale, mwen m te gen yon ti vant, so kounye a vant lan kòmanse ale, epi mwen bwè sa tou, se yon vitamin li ye. So guys, si nou enterese, pa ezite kite yon kòmantè pou mwen, epi oubyen tou, al follow m sou Instagram sou Landy Family Gang, so si w enterese pou te an, ou ka ekri m, epi m ap pale w kòman ou ka jwenn te an. So guys, ann ale nan videyo a. Pow! Ok guys, kounye a nou prale nan videyo an. Sa se kesyon yo, sa se kesyon moun yo te poze nou an. So nou pral reponn ansanm avèk kesyon yo guys. Oh my God, gen kesyon ki tèlman biza guys. Be ou pa gen kesyon? Oh, be. Avan videyo an kòmanse, ou pa gen anyen ou t ap di fan yo? Oh. Mèsi a tout moun ki abòne chanèl la. Si w poko fè sa, men vle al fè sa, abòne chanèl la epi pataje videyo yo. Kite kòmantè pou nou, byen like. Like, pataje, si w renmen koup sa menm jan ansanm avèk nou guys. Lè w fin gade videyo an, envite yon zanmi w, yon fanmi w vin gade tou epi ba, ok. Premye kesyon an, m pa konnen poukisa se kesyon sa dirèk moun nan chwazi poze. Men mwen menm lè m gade, premye moun ki poze kesyon an, lè m gade kesyon an m di waw, yon premye kesyon ki vini konsa mezanmi. Ok, premye kesyon an di konsa, kilè n panse marye? Kilè n panse marye? Premye kesyon an di, kilè n panse marye? Sa ap vin trè byento. Sa ap vin soon soon. E kisa k di w nou pa marye? Ok. Sa k di nou pa marye? Non, nou poko fè sa. Nou poko fè sa. N ap fè sa trè byento. N ap fè sa trè byento. But sa poko fèt. Trè byento, guys. Trè byento. Sa poko fèt. E kisa k marye? Èske se lè yon moun al nan kot, isit Etazini, gen moun k al nan kot, gen moun ki marye devan legliz, tankou lè w al legliz menm jan ansanm avèk Ayiti, but isi gen moun k al nan kot. But pou nou, pou mwen menm, marye nan kot, like, se pa yon maryaj mwen konsidere. Pou mwen menm, pou mwen menm etan yon maryaj, like, tout bagay. Mwen, pou mwen menm sa ki yon maryaj, se lè w parèt devan legliz, yon pastè beni bag lan, yon pastè priye pou ou. Pou mwen menm se sa ki maryaj. So guys, maryaj la soon. Ret branche. Ok, dezyèm kesyon, m pa konnen poukisa se kesyon sa moun nan poze. Guys, ou konnen nou tout ka mande m kiyès ti pitit sa, sa se ti pitit gason nou an ki nan telefòn nan. M pa konnen poukisa se kesyon sa moun sa poze ankò, m pa konnen pou ki rezon. So li di m konsa, èske m poko janm twonpe ti cheri m nan? So, babe, m twonpe w deja? Oh! Se ou k pral reponn kesyon, cheri, m pa konnen, se ou k pral reponn kesyon. Yeah, moun nan poze m yon kesyon, li di, èske m poko janm twonpe bebe deja? Ton Bebe reponn a kesyon sa. Ou twonpe m deja? M pa konnen, reponn a kesyon sa. Oh, ki mwen reponn a kesyon pou ou a? Ou twonpe m deja, cheri? Bebe reponn a kesyon pou mwen. Ah, non. Si w pa ka, ou pa ka reponn a kesyon sa? Ou twonpe m deja? Bebe reponn a kesyon sa. Reponn, reponn, reponn moun nan, ok. Ou twonpe m deja? Reponn a kesyon an pou mwen. Wi, ou twonpe m deja? Non, m poko janm twonpe bebe. M poko janm twonpe bebe. E m pa panse twonpe l, m pa planifye twonpe l, m pa janm panse yon jou m ap twonpe l. So, yeah, m poko janm fè sa. Ok. Ok. Ou di ok a, kòmsi se yon bagay m fè deja. Oh, m te fè deja la? M pa janm tou fè l deja, mezanmi. Oh. Non, guys, l ap di ok, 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 ok. M pa di anyen. Oh, net la yon ti jan slow, m pa wè bagay yo ankò. Talè, guys. Ok, next Twazyèm kesyon an. Ok, next kesyon an, yon moun ki di ki kote n ap viv. M kwè nou di sa deja nan yon videyo, guys. N ap viv USA, Florida. Florida. N ap viv nan Florida, ou menm k ap viv Florida tou, so mete yon ti dwèt. Si w ap viv Florida menm jan ansanm avè m, bay yon like epi kòmante, di Team Florida, di ou nan Florida tou, fè m konnen nou, moun Florida m yo, fè m wè nou, di ou nan Florida tou. Ok. Apre sa, next kesyon an, gen yon moun ki di konsa, li pa gen kesyon, but nou, li vle nou poste pi souvan. Yes, guys, nou panse poste pli souvan, men nou konn bagay yo pa vrèman fasil. Epi al travay, ou konnen. Yeah, epi tou, guys, nou gon ti pitit. Chak fwa nou fè yon videyo, tankou nou konn fin fè yon videyo, epi lè pou nou edit li, so li delete bagay sa yo. M konn fin edit yon videyo, epi m chèche videyo an, m pa wè l. Yeah, dèfwa sa konn rive. Yeah, dèfwa sa konn rive. Epi, dèfwa, kounya la, bebe tèlman smart kounya, guys, m pa vrèman ka prank li kounya. Lè l antre nan kay lan, premye bagay l ap gade se kote m mete kamera yo. So, m pa vrèman ka prank li kounya, men m ap. Ayy! Ki moun? W a ka pran m. W a ka pran m. Yeah, si nou gen kesyon toujou, poze kesyon, n ap reponn kesyon. Tout kesyon nou bezwen poze, poze kesyon, n ap reponn kesyon yo. Yeah, se nan poze kesyon, guys, n ap konnen nou plis, n ap konnen nou enpe. Pa bliye, channel sa se pou nou li fèt. Se pou nou li fèt. So, si w ta renmen konnen plis bagay de nou, poze nou plis kesyon, poze kesyon, epi n ap reponn ansanm avèk kesyon yo. Pa pè poze nenpòt kesyon. Non, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè poze nenpòt kesyon. N ap reponn tout kesyon poze, n ap reponn tout nèt. Lè yo poze yon kesyon, n ap reponn tout, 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 tout kesyon. Yes, guys, jan nou di an, n ap reponn tout kesyon yo, so. Ale, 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 al poze kesyon, epi pou nimewo 2 an ka vini, guys. Sonje nou renmen w anpil, pa bliye. Pataje and like and kòmante. Guys, kòmantè yo, I mean, yo vrèman enpòtan pou nou. Yeah. Lè n fin poste yon videyo, n ap pran tan pou n ap li kòmantè yo. Sa enpòtan anpil. Sa yo vrèman fè kè nou toujou li tout kòmantè. E sa ba nou anpil fòs pou nou toujou fè videyo, pou nou toujou poste, guys. Yeah, se pa san rezon m te poste foto an, m te di pou nou poze nou kesyon. So, dèfwa m santi tankou dèfwa se pa prank toutan, toutan, toutan yeah, dèfwa fò n pale de nou ki plis enpòtan. Yeah. E m konnen prank yo vrèman bon, ou konnen moun nan, I mean, nou ap tann reyaksyon moun nan, bagay sa yo. Men se pa sa ki plis enpòtan, so nou jis vle, like, pou n bati yon fanmi ansanm avè nou, pou fanatik yo konnen nou plis, bagay sa yo, epi prank yo ap toujou vini, but nou vle vin avèk plis videyo kote pou n pale de nou, pou yo konnen nou plis. Paske pa bliye chanèl sa, se yon chanèl, like, se kòmsi se de jèn ki, paske anpil moun toujou panse de jèn, like, tankou p ap reyisi nan vi yo, bagay sa yo, tankou depi de jèn ansanm, jodi, demen se yo ka kite. But se pa sa nou nou anvi fè. Nou anvi fè. So, nou vle, like, tankou parèt kòm yon egzanp. Egzanp, yeah. So, se sa k fè nou ta renmen nou, fan yo konnen nou plis. So, yes, guys. But pou konnen nou plis, se pa prank, prank, prank toutan. Se poze kesyon, poze kesyon. Bagay sa, fò gen lòt ti videyo ki fèt. E si ou ta gen yon bagay k ap travèse w tou, guys, ou ta renmen yon, like, pale de sa, so ou ka ekri nou, ale nan Instagram, ale nan Facebook. So, pale ansanm avèk nou, n ap reponn. Epi, si ou ta vle nou fè yon videyo de sa, n ap reponn. Epi, Moun k ap ekri m, k ap voye prank ban mwen yo, prank yo ap vini. So, si w ta renmen yon prank ou ta renmen m fè l, si w gen yon prank ou ta renmen m fè l, so, ale nan Instagram, pa bliye, Landy Family Gang. E si w ale nan Landy Family Gang, se mwen w ap jwenn. Se mwen w ap voye prank lan. So, ale voye prank lan ban mwen, epi pou m prank ti tonton sa k ap veye m, pou m pa prank li nan kay lan, guys. Ok guys, se la n met yon fen a videyo a. Ansanm avèk videyo a. Mèsi ak tout moun ki pataje, ki kòmante and ki abòne a chanèl la. M ap di nou mèsi anpil, sa enpòtan pou nou anpil. M p ap bouke di nou mèsi, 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 mèsi anpil a tout moun. Yeah, se la n rete ansanm avèk videyo an guys. Ret branche pou yon lòt videyo, ret branche pou yon lòt videyo. Se Landy Family Gang.